ye? Tan m t ap konpare besti. Se li k voye foto sa yo ban mwen kounya la. Tèt chaje, gade kòman l bèl, gade kòman l klere. Tèt chaje, gade, gade, gade besti. Ban m rele l pou m mande kote l ye la. Yon bèl ti madam. Salut madame. Bonswa mesye. Bon, mwen manman lavi. M pa konn si sa ap deranje w, m ta konn sa apiye kote w la. Wi, sa se yon plas piblik ki li ye, ou ka chita. An pasan madam, mwen kanpe la pou kò w wi, ou pa akonpanye. Non, m pa bezwen akonpanye non. Bon, m genlè Bondye voye m pou m akonpanye w pou ou. Kòman sa? Tande byen wi peyi a. Donk jis mwen ap vin la depi anba, epi lè m voye je m la, m wè yon bèl etwal ki klere anba, m di waw! Ah bon, ou wè etwal? Wi, m wè yon. Ki bò etwal sa briye la? Jis, etwal la, kòm m jis di konsa, m pran yon fason de pale, men e ou cheri, m wè yon bèl madam kanpe la, yon bèl manman lavi ke m gentan bay kè m depi lè m wè l la, m tou remèt li kè m, paske mwen menm, m trè pou kò m jan w ap gade m nan la. E vre? Wi, m pa gen moun nan relasyon non cheri. Ou pou kont ou vre? Oh cheri, m genlè kout avè w jis yon ti konvèsasyon m ap fè avè w jis. Eskize m mesye, e pa anyen non, telefòn nan w wè nan men m nan w bezwen pran l nan men m. Oh cheri. Sa vle di jodi a la, jodi a la m pa pran telefòn sa la, hein? Pou manzè gentan sou men l konsa menn, shit.